travailleuses illicites d'Haïti. Alò, fòk nou di ou, e sendika a, li te fonde an 1986. Li te rele SEEH, li te Syndicat des Employés de l'Électricité d'Haïti. Byen bonè, nan lane 1991, swa premye 2 3 mas 1991, li pral transfòme an FESTREDH, ki se Fédération des Syndicats des Travailleurs et Travailleuses de l'Électricité d'Haïti. Nan sans sa a, jodi a, yon fwa ankò, nou la a, pa toutafè pou n ba w yon bilan de 36 an nou genyen, m ta di FESTREDH genyen ap milite, ap travay. Men sepandan, kòm nou konnen, e nan mwa, nan ane ki sot pase yo la a, komite sa a, Biwo Egzekitif Nasyonal FESTREDH la, te gen yon kongrè ki te fèt, e li te eli, m ta di, yon biwo egzekitif ki pou mennen a bon pò e aktivite òganizasyon an gen pou antreprann nan tout sa l ap antreprann, ke anplwaye yo te fè chwa a yon biwo egzekitif ki pou mennen mayèt òganizasyon an. Alò, nan sans sa, nou konnen, nan jou ki sot, nan mwa ki sot pase yo, m ta di ane ki sot pase yo, pi presizeman an 2020, gen mesye Présumé ki te vin isi a, ke n te kanpe fas a li menm pa rapò avèk, pa rapò a kantite sa l fè nan bwat deja nou te di non, pa lapèn pou mesye sa a te vin dirije bwat la. Ebyen pa lasuit, gwo ponyètman palan, li te arive enstale. Alò rapidman n ap di, nou kapab konprann ke nou pa t la. Nou pa t la, nou te t ap toujou ap batay gras a rezistans rès dirijans FESTREDH yo ki te rete avèk ansanm anplwaye ki t ap kontinye batay la. Alò nou menm jodi a, anplwaye yo, moun ki te la yo, ki te okipe espas la, yo tande larezon. Tande larezon yon fwa pou tout, yo deside bay espas sa a ansanm eli ki te sòti nan kongrè ki pou te okipe, m ta di mennen sendika a a bon pò, sa vle di, m vle pale de biwo egzekitif nasyonal FESTREDH la. Ebyen, jounen jodi a, ankò yon fwa, se avèk lakontantman, se avèk anpil fyète, n ap, m ta di, pa toutafè fete, men yon òganizasyon ki gen 36 lane, 23 mas 86, 23 mas 2022, sa fè 36 lane. 36 lane, m ta di 36 an de konba, 36 an de rezistans, 36 an de lit. Nou konnen moman de wo, moman de ba, pa rapò a divès batay FESTREDH mennen atravè peyi a, pa rapò lè te konn gen gouvènman ki pi di yo, gouvènman avan, nou konnen avan 86, se te bay gouvènman tèt chaje sou Duvalier, e pa lasuit vin gen 7 fevriye vin fèt, e pèp la vin pran desten, menm jan tou anplwaye DH vin pran responsablite pou yo mete sendika sa a kanpe. Ebyen, jounen jodi a, nou menm, nou la a, nou kontinye pran responsabilite nou ansanm avèk anplwaye DH yo pou nou mennen 1 batay sendika a, paske kisa li ye? Manman lwa peyi a, atik 35 pwen 3, li di klèman, li bay dwa a libète dekspresyon, kote ke nou pèmèt pou nou òganize n an asosyasyon sendikal pou n kapab pèmèt aske responsablite n genyen yo pou n fè resòti yo, pou n travay an komen akò ansanm avèk anplwaye yo, avèk moun tou ki dirijan, m ta di, EDH, nan moman pou rezon pou lòt, ki pou mèt nou menm nou fè yon sèl avè yo. Lè n di yon sèl, pou chaye revandikasyon, chaye revandikasyon anplwaye yo pou n mennen yo a bon pò. Alò, se sa ki make, m ta di, prezans nou la a, ou kapab konstate, efektivman, kote ke anplwaye yo reponn prezan. Ki bilan nou? Ki bilan nou? Rive nan kesyon kouran, men n ap di bilan nou. Nou te gen yon magazen kominotè, w ap gade l la a, ki te nou te inogire an 2018, ki te gentan gen anviwon 2 zan t ap fonksyone. Jodi a, magazen an te fèmen pa rapò a ekip moun ki te pran biwo an otaj. Yo deside kounye a yo bay biwo a pou ansanm dirijan sa yo, yo retounen pran plas yo, vin bay dirijan yo refè travay yo pa rapò a manda, pa rapò a manda anplwayè yo te ba yo. Kounye a mentnan, magazen sa a li kanpe, nou pral, sa n gen la, nou pral kontinye tout sa k te bloke o nivo direksyon an, mesye Présumé te bloke, nou pral reprann aktivite sa yo pou nou relouvri magazen kominotè nou kapab konstate deyò ke sèten manm nan nou la, laprès, ke nou te la lè ke magazen sa a te inogire, magazen kominotè sa a te inogire. Anfèt, bilan nou, ankò, pou n kontinye, se nan kad travay de kantite anplwaye ki te an difikilte ke mesye Présumé te fè la chasse aux sorcières, tèlke gen yon seri d'anplwaye regilye ke nou antann nou avèk direksyon sa a pou l retounen sou ka pou rekonsidere ka yo. Menm jan gen sèten ajan sekirite nou konnen ki te nan santral Pélig, ki te atravè tout zòn metwopolitèn nan tou, e nan vil de pwovens yo tou, ke anfèt direksyon an pran desizyon pou l reyentegre mesye sa yo pou yo travay konvenableman paske yo estime se te yon enjistis abitrè ke yo te fè kont yo, difè ke yo te pran desizyon sa a kont yo paske sendika a t ap mande aske, t ap di aske mesye Présumé pa kapab vin dirije bwat sa a paske nou konnen kote l pase e dega l fè, li te nan Teleco, li te responsab CEMEP, nou konn sa l te fè. Kòm jounen jodi a e pa sa, jounen jodi a kisa n ap pale, se ke se sa w te vle mande de bilan, men kote n ye jounen jodi a, n ap avanse e m rete kwè ke nan jou k pral vini yo, nou menm nou pral pwouve kòm sa n konn abitye fè nan kad batay nou, nan kad detèminasyon nou genyen pou n avanse pou se popilasyon ayisyèn nan, paske nou toujou di, nou se antèn yo, nou se limyè yo ki pou pèmèt sa k ap pase anndan bwat la pou yo gen enfòmasyon, bon jan enfòmasyon ki se objektif nou se fè edh bay yon sèvis de kalite ki pou pèmèt aske edh jwenn vrè vitès de kwazyè l la. Alò, pou jounen jodi a, nou t ap pale tou sou kesyon blakawout la ki fè raj. Nou tout la a, nou konstate l, zòn metwopolitèn nan, n ap di sòti de santral Pelik, depatman Lwès, depatman Sant, ki pou marye asosye ansanm avèk depatman Lwès la, jounen jodi a, nou gen sèlman 45 a 50 megawat, pafwa li 42 megawat ki pou ant depatman Sant e depatman Lwès. Pou ki rezon? 1, nou konnen Pelik gen 3 tibin ki ta sipoze ap fonksyone, men gen youn ki an pàn, gen yon tibin ki an pàn depi yè dat, se 2 ki operasyonèl. Nan 2 ki operasyonèl la, se yon sèl k ap mache. Pafwa, n ap eksplwate l pa menm a plen tan, n ap eksplwate l jiska 10, 11, 12, 13 megawat. Tandike gwoup sa yo te ka eksplwate jiska 18 megawat. Sa ki rive, se paske nivo lak la, li trè ba. Li trè ba, li a 158 jiska 158, 158, li pafwa li konn 157 mèt kib dlo, li konn 158,5 e pafwa li konn 160 mèt kib dlo. Men jounen jodi a nou nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik, sa vin fè ke se sèlman yon sèl gwoup k ap fonksyone Pelik, se sa ki vin rann ke nou nan yon sitiyasyon parèy. Alò nou pran santral I-Power, nou konnen Leta ayisyen genyen, e m ta di, kontra d'achat d'énergie ansanm avè l. Se li menm k ap pwodui anviwon 22, 23 jiska 25 e jiska 28 megawat. Ou pran santral Kafou 1 e 2, 1 e 2, ki vrèman pa operasyonèl paske gen de gwoup ki reyèlman ki pa an fonksyon. Nou pran santral Varreux, santral Varreux ki vrèman nan menm sitiyasyon an, kote gen de gwoup, gen de travay ki mande pou yo fèt ladan yo, travay sa yo poko fèt, e se sa ki fè ke jounen jodi a, nou nan sitiyasyon vrèman lamantab. Alò mwen sot di w talè a, nou gen apeprè 45, pafwa 42 jiska 50 megawat ki disponib pou zòn metwopolitèn nan, pou sèlman, m ta di gen 47 sikwi, pafwa se 8, 10 sikwi ki alimante pandan yon 2 zè, yon 3 zè tan kouran. Alò, jounen jodi a, FESTRED, antanke Fédération des syndicats des travailleurs et travailleuses d'électricité d'Haïti, li klè ladsi. Nou konnen te gen pwosesis ki te angaje ki pou mèt lè edh nan sitiyasyon difisil sa yo, Leta ayisyen, atravè ministè dè finans, ki konnen, ki konn arive gen de sibvansyon ki klè, ki pou ede edh a pase kap difisil sa yo. Jodi a nou konstate ministè dè finans rete bèbè. E se sa k fè n ap di Doktè Ariel Henry, fòk li pran responsabilite l antanke chèf gouvènman an ki pou mèt pase de enstriksyon fòmèl a ministè finans ki pou debloke de fon 1 pou ede n repare santral Kafou, santral Varreux e answit jwenn kabiran ki pou pèmèt nou fonksyone libe libe ki ka pèmèt reponn a popilasyon an, yon sèten, m ta di, yon ti bagay ki pèmèt popilasyon an kapab wè kouran an, kapab wè limyè a. E nou konnen genyen Okap, jounen jodi a, Okap genyen anviwon 29 jou li nan nwa. Nou genyen Gonayiv gen mwa edmi depi li nan nwa. Sa vle di pa gen gwoup ki an fonksyon ditou ki pou eklere, bay pwodiksyon, m ta di emèt, m ta di pwodiksyon ki pou mèt popilasyon an jwenn sèvis. Nou genyen Senmak ki nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Se pou Gran Nò, Fò Libète, Klopiklopan, pa rapò te fèt li avanyè, yo te jwenn ti gaz tou konsa ki te fè l kenbe, pa t gen anyen, tout moun te lage ozabwa. Nou retounen, nou sot nan Gran Nò, nou prale nan Gran Sid. Gran Sid, nou gen Peti Gwav ki anviwon 2 mwa ki nan nwa. Nou travèse Jakmèl, gen yon ti bagay konsa konsa paske l se yon sant semi-otonòm. Nou rive Okay, li gen yon ti bagay konsa konsa paske l se yon bwat, sa paske l se yon sant semi-otonòm. Pou Jeremi, nou pran Aken, nou pran Jeremi, Tigwav, li nan nwa. Sa vle di, jounen jodi a, fo-til byen, gen de efò ki fèt, n ap reklame bò kote Premye minis lan pou l pase de enstriksyon fòmèl o nivo ministè dè finans ki pou pèmèt gen de akonpayman ki pou fèt, ki pou tounen yon reyalite, paske kouran, ke w vle l, ke w pa vle l, se li menm, se de aktivite ekonomik li pèmèt popilasyon an viv de li menm pou l kapab jwenn posiblite pou l ka rale yon souf e menm posiblite jwenn timoun talè pral gen egzamen ou tal bagay ki rive o tout moun ap chèche lòt sous denèji pou yo fonksyone. Mwen m panse sa se responsabilite Leta ki pou pèmèt aske li pran responsabilite l pou l jwenn mwayen akonpanye edh nan moman difisil sa a paske vrèman vrèman bagay la li grav.